Delson gwo nèg nan peyi Dayiti nou salye w zanmi m di peyi a di peyi a sa kap pase nan peyi a. John Colin Morvan e zanmi pa m mwen salye w mwen salye tout ayisyen konsekan espesyalman frè polisye m yo nan dyaspora ki anba live la nou salye tout ayisyen nan 4 kwen peyi Dayiti k ap swiv emisyon sa a atravè chak stasyon radyo nan chak komin ou depateman k ap relye l. John Colin Morvan, jodi an, gen bagay pou nou di, paske nou gen pou misyon nan jou k ap vin la a pou tout polisye fè yon sèl fizyon ak pèp ayisyen an, fè yon sèl ak popilasyon ayisyèn nan pou n libere peyi a. Klè. Abelson Gwo Nèg, 21èm pwomosyon, pa vre? 21èm pwomosyon, seksyon 7. Abelson Gwo Nèg, pala peyi a, di peyi a sa k ap pase aprè operasyon fyasko sa ke nèg o nivo de wo eta majò polis la te prepare avantyè kote ke yo voye plis ke 8 swat asasinen e jiskaprezan pa gon bilan k bay e menm prezidan de la repiblik la jiskaprezan poko pale sou operasyon fyasko sa ke ti mesye l yo nan tèt lapolis sa ta rive fè avantyè. Jodi vandredi a egzakteman. Eskize, nou gon feedback, nou gon feedback k ap vin avèk yon son, epi vwa w bouche kèlke pa Abelson. M vle w pase klè, paske gon mizik k ap moute. M pa konn si m bon la. Alo? Ya, ou bon la frè. Mwen nòmal. Ou nòmal, ou mèt pale a peyi a. Si m. Abelson gwo nèg wap mal pase wap mal pase e wap mal pase Abelson wap mal pase e kote w ye a pa bon rerele ankò rerele ankò Abelson gwo nèg rerele ankò kot misye ye a mèdam mèsye ta sanble gen anpil bwi e nou swete ke misye rerele ankò paske misye gen anpil dosye l pral pale avè nou la e pou nou tande misye depi peyi dayiti nou konnen kote nèg yo. Misye rele la. Abelson èske w tande nou klè la Abelson? Gon mizik k ap moute k ap fè yon sòt denpak la. M ap jere sa yon moman. Mon konpè, fon ti jere mizik la mwen, yo tande l. Fon ti jere l mwen. Yeah, nou konnen nèg yo ap pran plezi yo nan peyi a tou. Fòk nèg yo tande ti mizik yo. M pa konnen kòman w resevwa m kounya. Bon, m panse m resevwa w byen la wi la. Donk si m byen pase, jan m pozisyone m la, n ap kalme nou epi pou n pale ak tout Ayisyen ki sou teritwa nasyonal la ou ankò tout Ayisyen ki aletranje espesyalman sa k anba live lan. Klè. Abelson Gwo Nèg, se sa m te di w talè a, operasyon fyasko avantyè, e m sot bay enfòmasyon la malerezman ou gen dwa pa t ap tande, kote ke depi 10 è avan operasyon an, e se sèvis tretè ki te vin bay nèg yo manje, ki te vin bay nèg yo bwè, e nèg yo t ap koule gregous, nèg yo t ap koule Hennessy, e vè 3 katrè di maten, tout nèg te kòmanse gen gwòg-gwòg yo nan tèt yo, gen nèg ki menm al dòmi a fanm, y ap rele nèg yo pou bakòp, gen nèg radyo bò kote yo ap pale anpil, nèg yo menm yo sou, e sa k ka rive ki fè ke anpil nèg arive pèdi lavi yo, ti mesye swat yo anndan Vilaj de Dye. Pale a peyi a, frè m. E jodi a, jan ke w sot di l lan, e Morvan, Donk fòk nou di w se tout wo eta majò a, san distenksyon, ki konplis donk de zak asasinay sa a ki fèt anndan Vilaj de Dye. Donk yon operasyon nan yon premye tan ki te swadizan di prepare e pwograme. Prepare, èske se te pou polisye yo? Donk a ki objektif ke l te prepare? Paske tout operasyon li dwe gen yon objektif. Èske objektif operasyon sa a se te pou mesye yo t al demantle bandi oudimwen se te pou yo te al arete bandi? Ou di nou si n al pi lwen, èske se pou yo te fè sanblan ke yo antre anndan vilaj lan? Lè ke n ap gade, donk nou te genyen kòm moun ki t ap manipile, ki te responsab ransèyneman nan operasyon sa, ki se Carl Henry Boucher, donk responsab ransèyneman nan lapolis lan. Nou te gen kòm responsab operasyon sa CP Boy lan. Se li menm ki te responsab operasyon sa a. Nan ti chèche ou ankò enfòmasyon ke n ap chèche nou menm, donk ann Ayiti, espesyalman atravè SPNH 17, malgre lèt revoka, malgre lèt demisyon m, donk de konsè, m pa janm sispann travay anndan enstitisyon sa a, paske demisyon m nan pa pran konsa, se yon fason pou m te antre m nan batay popilasyon ayisyèn nan, pou m pa t batay sèlman pou polisye yo. Ebyen, nou rive jwenn ke Vladi e ke Carl Henry Boucher, misye te ap te pale avèk DG pnh la menm, asavwa Léon Charles, kote ke l te di Léon Charles, operasyon an ap enposib. Li te di l, donk misye di l, nou jwenn enfòmasyon, ke misye te pale ak nèg yo pou l te. Donk gen lòt ti bagay, èske se pou l te defann li ki fè l di l te di l jodi an fòk Léon Charles ta an mezi pou l ta di wi misye te di l sa ou pa. Men pa bliye nèg yo gon batay ki ap fèt, se yon batay antre lame e polisye. Donk lè n pale de polisye, nou pale de mesye 95 yo ke Carl Henry Boucher, misye se youn nan nèg ki swiv ou ankò sibi tout etap nan lapolis lan pou l rive nan grad ke l ye jodi an. Men avèk apèl ke yo fè avèk Léon Charles, jodi a Léon Charles li menm kòm yon ansyen militè ki ta sipoze si l te konsyan pou l di l ap vin fè listwa nan e tèt pnh la, se pa sa ki te nan tèt li. Paske misyon politik li genyen an, li ale pi lwen ke li ke pwòp tèt li. Ebyen donk nou gen tout mesye sa yo lè ke nou fin pran CP Boy lan donk kòm responsab operasyon an, nou gen 2 CPA, nou gen 2 DO ki te jwenn lòd kote ke yon gwoup polisye. Paul Ménard. Paul Ménard, wi nou konnen misye pa la ankò. Donk nou gen Paul Ménard DDO, kote ke gen yon gwoup polisye, nan menm moman lòt polisye yo ki t ap kopye sou radyo, gen nèg sou gwoup ki t ap voye mesaj, k ap mande ranfò. Lè ke mesye ap mande ranfò, yo pa ka jwenn ranfò. Gen de polisye, plis ke 3 a 400 polisye ki te prè, ki te pote tèt yo volontè pou yo di yo prè pou yo al chèche polisye swat yo. Tande, tande, Abelson, se yon gwo bagay ou di la wi. Sa vle di gen polisye k vini nan DDO yo pot tèt yo volontèman? Ou pat, ou pat, ou pat enfòme e Morvan, Non, m pa konn sa. Ou pat konn si gen nèg ki te prè pou te kenbe Paul Ménard nan kòlèt, pou souke Paul Ménard, pou di fòk nèg fòk yo al anba pou y al dèyè kò polisye, pou y al dèyè polisye anba? M pa konn sa non. M pa konn gen de nèg ki vin an sivil ki mande abiye yo pou y al chèche. Gen gwoup polisye idantifye yo lè ke yo sou gwoup, yo jwenn enfòmasyon ke polisye swat yo an danje anba, paske pou m byen di w, se pa tout polisye ki te okouran de operasyon sa. Men operasyon sa li gon sans toutafè politik. Se te yon fason pou kouvri lòt dosye. Men nèg yo sakrifye polisye yo paske pi devan m pral eksplike w nan ki objektif prezidan Jovenel menm lè n pral pwente l di dwa ki koz li fè chemen pou sakrifye polisye sa yo. Abelson Gwo Nèg 21 nyèm pwomosyon mèdam mèsye. Avèk konplisite. Donk si gen moun ki pa konnen l se Gwo Nèg Abelson, di Sage Legrand, donk ansyen pòt pawòl SPNH 17 e pè fondatè youn nan moun inisyatè mouvman SPNH e sendika polis la, e sendika anndan enstitisyon e polisyè lan. Donk se li menm, se mwen menm. Donk nou pap janm sispann batay pou enstitisyon ti nòb sa a. Donk e jodi, n ap kontinye e Morvan. Klè, ou mèt pale gason m, ou mèt pale. N ap kontinye. Pou n di w, donk lè ke n di w se le politike Jovenel Moïse, yon kote ke li menm, li voye polisye sa al sakrifye epi devan m pral ba w, men pou ki rezon? Ebyen, nou gen Léon Charles ki gen yon travay byen detèmine ke l vin fè. Se pa san rezon, dè ke li okipe tèt e ankò wo kòmandman lapolis tèt lapolis lan, donk li aranje l, li diminye tout polisye 95 yo. E m raple m, avan menm ke premye rankont nou avèk Léon Charles, kote ke Léon Charles te gentan gen de polisye ke ansyen DG Normil Rameau te twouve li nesesè ke m salye, donk pou kouraj li, anpil polisye potko janm konprann travay Normil Rameau a, malgre o premye tan gon jan l te kanpe, men apre lè vin konprann enterè l, se nan kan polisye yo, mwen anpil lòt polisye te temwen, men l te difisil. Paske nou pa t gen kowòm pou n te di ann sipòte l, ann anbwase l. Ebyen, kisa. Kisa Léon Charles fè? Bon, si lap koute m salye ansyen DG ansyen DG Normil Rameau, frè m mwen salye w, kouraj kenbe la. Gwo nèg Abelson ap toujou rete malgre m te eseye konprann sak te rive Normil Rameau a, li pat fè l de pwòp gren l. E Normil Rameau enfòmasyon ke m jwenn, li tap chèche m pou l pat siyen lèt revokasyon m nan. Li te sèlman bezwen jwenn mwen pou l te di monchè pou jan nou pa jwenn anyen kont ou gwo nèg Abelson, nou sèlman anvi ou fè yon eskiz piblik ak ansyen minis jistis lan pou sa pa fèt. Donk se byen domaj, lè moun nan t ap tante rantre an kominikasyon avè m, donk m pa t chwazi pale nan telefòn a nenpòt moun, sitou paske batay sendika li te sansib. Donk e m te di l, mwen te di mwen menm ke Normil Rameau. Talè nèg yo ta pral akize w, yo di ke ou ta al nan DG pou granmesi. Non, non, se mwen menm pèsonèlman, à la dernière minute, donk ki chwazi ekri DG Normil Rameau, lè m rive, li di m, Abelson, e kisa ou vle, kisa m fè pou ou, kòman ou vle bagay yo. Donk mwen di, gon grenn bagay ou fè pou mwen sèlman, se reyentegrasyon m pou m al kontinye batay e pou polisye yo. Ebyen li te sèlman mande m, li pa di m gwo nèg Abelson ban m tèl enfòmasyon de X, de Y, li te sèlman di m ba l yon lèt sèlman. yon lèt de demande de réintégration ke m te fè. E mal, e move chans pou mwen, nan menm semèn, donk DG a t ap aranje pou fè tout bagay pou mwen, se nan peryòd sa, yo ranplase l, yo revoke li, yo ranplase l pa Léon Charles. Donk, pou n kontinye, donk, e ansyen DG Normil Rameau, zanmi pa m, frè pa m, mwen salye w, e pa met nan tèt ou ke Gwo Nèg Abelson gen yon rankin. Jamè. Paske w te moutre m au fil du temps ou se yon imen. Paske w te vin pran konsyans, ou te konprann li enpòtan, se nan kan polisye yo pou w kanpe. Se pa figi Normil Rameau m ap achte, men se nan konvèsasyon ke mwen menm avè l, se nan chita ap pale mwen menm avè l, mwen vin wè kiyès ki Normil Rameau a. N ap kontinye. Léon Charles, ki aranje l li menm jodi a kòm yon ansyen militè. Donk, li fè yon travay nan tèt wo kòmandman pnh lan, li retwograde tout polisye 95 yo, tout polisye ke Normil Rameau te bay grad ou ankò Normil Rameau te jije li nesesè pou l bay grad, li retwograde yo. Epi, li vini avèk dè zansyen militè nan tèt wo kòmandman. Gade yon lòt enfòmasyon ou ban m la a. Léon Charles retire grad yon seri de polisye ke Rameau Normil te bay grad, li retwograde yo. Ou pa janm konn si gen nèg ki gen komisè divizyonè ki te IG, ki te pran grad, Normil Rameau te bay grad IG ke Léon Charles, li retwograde yo. Komisè divizyonè, li retwograde yo an komisè prensipal. Donk se bòn enfòmasyon de bòn sous e a verifye. Oh! E nèg sa yo kanpe menm pale yo pa pale, pèsòn pa konn bagay sa yo? Ebyen men kòman l ye frè m, e batay la zanmi m, se pa nenpòt moun ki ka sakrifye yo, konsakre yo, menm jan avèk mwen menm Gwo Nèg Abelson, donk jodi an ki pèdi djòb mwen enjis e abitrèman yon revokasyon politik, pou m di m ap kontinye batay pou polisye yo. Anpil polisye p ap janm konprann sakrifis ke m fè a. Jiska mentnan jodi an jan ke m di w li an frè m, pa janm gen yon gwoup polisye k mande Gwo Nèg Abelson kòman w fè pou viv? Aprè 11 an w pase nan enstitisyon sa w sakrifye w, donk pa gen anyen ke yo ka repwoche w de mal ladan l, ou pran revokasyon pou konviksyon w, pou batay ou, kòman w fè? Tande, tande, avan n al nan Vilaj de Dye Abelson Gwo Nèg, sa vle di venteyinyèm pwomosyon an, depi lè ke w ap batay pou tout enstitisyon polis la, nèg yo pa pase wè w pou yo di ke kòman w fè viv a pitit ou, madanm ou, polisye yo anplis? E san vou kache e pou m byen di w e Morvan, enfòmasyon ke m jwenn e polisye donk nan pwomosyon m nan, yo t ap fè yon jan pou yo wè si yo te ka sipòte m paske depi mwa jen a no jou m pa konn sa k rele chèk e kat de kredi an oke. Yo t ap fè yon fason pou yo wè avèk polisye nan pwomosyon nou an nan dyaspora venteyinyèm oubyen sa ki isi donk m pa konn sa k pase paske depi avan e m te remèt demisyon m depi avan revokasyon m menm mwen te gentan soti sou gwoup pwomosyon an. Te gon ti pale ki ta fèt, m te soti sou li, e m pa sou okenn gwoup pwomosyon e polisye depi avan, apre revokasyon an m pa sou gwoup polisye. Tout lè m potko demisyone nan sendika, m te retire kò m sou tout gwoup polisye, men sèlman m ap batay pou kisa? M pa moun ki vle moun pran m pou sa m pa ye. Gon kote m ye, lè ke w ap di yon bagay de mwen, m konnen l pa sa, gon jan m pale. Ou konprann mwen? Donk, o pou m anpeche sa, pou m pa nan altèkasyon nan e takotak avèk frè polisye m yo, mwen sèlman aranje mwen, donk m retire kò m sou tout gwoup epi m ap kontinye batay. Pou m byen di w, pou listwa e pou laverite, mwen gen enfòmasyon ke pwomosyon m nan, yo di, donk pandan tout tan sa m p ap fonksyone, yo menm y ap met tèt yo ansanm pou yo wè kisa yo ka fè, men m pa kache di w, pwovèb la di, donk bay piti pa di chich. Men jodi an la, de mwa jen a jodi a, si m ta foure kò m nan gang, pwomosyon m nan pa t ap gen nan fanyen mwen non. Non, e klè. Klè. M gen madanm, mwen gen pitit. Se abi Leta fè m, se enjistis Leta fè m. Si m te chwazi, m pa, olye de sa, frè m, mwen di mèsi avèk pdg Richard Dovil, donk ki se pdg ISNAC, lisnac. Depi lè m te nan batay la, m te aranje m ki te fè m favè de yon demi bous anndan lisnac. Ebyen jodi a la m etidye jounalis e m pran komini e e animasyon ak prezantasyon ke m sanse fini ak li. E pou mwa sa la. Donk mwen te gentan aranje m depi lè ke nèg yo mete m an mezi lan, yo te pran bach a avèk e e e e zam mwen nan men mwen, m gentan aranje m pou se tan m foure kò m nan istak. Donk, si si m t ap tann sa yon polisye pral pote ban mwen, mwen t ap gentan gwo gang, gwo bandi, si sa te nan tèt mwen. Men se pa sa k nan tèt mwen. Sa k nan tèt mwen an, se batay pou bonè peyi m. Se batay pou bonè enstitisyon polisyè ke m renmen anpil lan. Ann al nan, ann al nan operasyon an kounye a, Abelson Gwo Nèg. Ann al nan operasyon an o nivo Vilaj de Dye. Pou nou kontinye, yon operasyon ki te gen nan tèt li CP e ki se komisè prensipal Bòy lan, ki te sanse responsab operasyon an, men nou te genyen Carl Henry Boucher kòm responsab enfòmasyon ki t ap eseye fè etid de zòn nan ki se misyon pa l. Ou la? Ou mèt pale. Misyon pa l, se eseye chèche pran enfòmasyon atravè dwòn nan pou l konnen kòman anndan vilaj lan ye, èske operasyon an l ap pwopis ou pa. Ebyen enfòmasyon ke nou jwenn, e Carl Henry Boucher te gentan fè apèl avèk DG Léon Charles pou l di l e operasyon an ap enposib. Ebyen DG Léon Charles, selon enfòmasyon ke nou jwenn, li te di adelante. Li di se anvayi, ann ale. Enposib ou pa, ann ale. Donk, kesyon pou nou ta poze Léon Charles, se a ki enterè ki fè l te di mesye yo malgre e responsab ransèyman li te di operasyon an l ap enposib e li menm li di adelante, ann avan. Èske se menm langaj bandi legal, lè m pale de bandi legal nou gentan wè m fè alizyon avèk Michel Joseph, Martelly, Jovenel Moïse, Jout ki toujou di li se zanmi bandi, èske se te yon fòm pou l reyalize sa mesye yo te mande l lan? Operasyon an sou fòm, ebyen bandi yo gentan enfòme ke e ap gen yon operasyon k ap fèt anndan. Èske Carl Henry li menm, li pa t okouran? Ebyen, jan ke m te kòmanse m t ap bay demach lan, nan tèt wo kòmandan lapolis lan, se ansyen militè sèlman. Fòk nèg yo fè yon fim, fòk yo fè yon bagay pou yo diminye e kapasite e mesye 95 yo, polisye 95 yo, de fòmasyon 95, de 95 a 2020, 2021 ki pral fè enstitisyon an 26 an. Jodi an, polisye 95 yo, yo fè listwa, yon ka de syèk nan enstitisyon an, donk avèk bwavou, donk avèk kouraj yo, yo reyalize 1 ka de syèk la ki se 25 an. Ebyen jodi an, nèg yo di, nou pa vle polisye 95 nan tèt wo kòmandman lapolis la ankò, piske se yon ansyen militè ki nimewo 1 enstitisyon an, asavwa Léon Charles, ebyen ann fè yon jan pou n montre enkapasite mesye sa yo. Ebyen, li devye operasyon an nan men Carl Henry Boucher. Donk gen bagay nou di, poukisa, la m pa m pap pran defans pou Carl Henry, paske lòt enfòmasyon ke m jwenn e bò kote pou Carl Henry Boucher, m aprann ke Carl Henry Boucher rive lakay li, telefòn li fème, radyo kominikasyon an fème. Donk fòk mwen ta poze Carl Henry Boucher, poukisa telefòn li te fème, poukisa radyo l te fème? Si w te di DG operasyon an li enposib, fòk ou menm ou te eseye antre an kontak ak polisye yo, ou di mwens jwe yon fim atravè telefòn ou, enfòme yon lòt polisye, paske tout polisye yo depi w sèlman di yon grenn polisye, men yon enfòmasyon, gon operasyon k ap fèt anndan vilaj la la, mwen di, mwen enfòme DG a ke operasyon an li ap enposib, ebyen li di adelante, li di polisye yo va, ebyen men sa pou nou fè nou menm, n ap kouri fon jan. Ekri atravè gwoup WhatsApp, di polisye yo anndan pyeje, pa ale. Poukisa Carl Henry pa t fè sa? M mete yon pwen dentèwogasyon dèyè l, donk n ap kontinye. Donk jodi a la, Carl Henry e Léon Charles gentan òdone IGC pou met Carl Henry anba kòd, men poukisa Léon Charles pa met tèt li anba kòd? Anba kòd. Mwen menm k ap pale Kot Jovenel Moïse? Kot Jovenel Moïse touk la pou ki responsab? Bon m fin trete e bon Morvan? Bon m fin trete batay lapolis la dabò. Mwen menm Gwo Nèg Abelson, nan samdi, mwen antre an kontak ak DG Léon Charles. Kote ke mwen tèks Léon Charles yon mesaj. Mwen di DG, pwoblèm yon polisye se pou tout polisye. Pa kèlkeswa mwayen an, pa kèlkeswa fason an. Jodi an nan peyi an, aparèy jistis lan li pa an fonksyon. Sa vle di, si nan yon peyi, donk pa gen jistis, Pa gen lòt bagay li fè. Se rebelyon, dezobeyisans. Ebyen mwen di DG, fòk nou vanje 100 polisye nou yo ki anba. Mwen tèks DG a yon mesaj, kote ke mwen ba li yon plan. Yon plan doperasyon. Frè m, popilasyon ayisyèn nan, moun anba live yo, DG a sèlman reponn mwen li di m mèsi frè m. Mwen ekri l mesaj la a 9 è 51, a 9 è 51 li sèlman di m mèsi frè l. Misye jis li l ekri mèsi frè m. Li sèlman li tèt mesaj la, se di samdi anndan, li pa menm pran tan l pou l li l. E menm lè ke l pa li l nan menm moman, m vin tann jiska 8 è di swa, 20 è, depi 9 è di maten m ekri l, a 9 è, a 8 è di swa, mwen ekri l yon lòt mesaj. Apre tout ti mesaj m ap ekri ke m pa ka jwenn repons. M ekri l yon mesaj. Kote ke m pwopoze l yon inite, si l a la segond, li mete kanpe yon kreye yon inite, li fè apèl a dè espesyalis, a dè polisye konsekan, dè polisye ki pa ENAP, dè polis ki pa INAP, dè polisye ki gen kontwòl vilaj la pou yon operasyon. Ladann mwen fè yon demach kote ke m di l, men gwoup de, men kantite polisye ke n ap bezwen pou yon operasyon fyab, donk pou n al dèyè kò polisye yo anba. Ebyen, li pa di m anyen. Mwen di men yon inite, ann mete l kanpe. Mwen di ann mete l kanpe pou n vanje polisye yo. Pa gen repons. Ebyen se la ki fè apre samdi, nan dimanch, m di en en, bagay la pran lòt faz. Sa pwouve m ke Léon Charles li nan konplisite. Poukisa li nan konplisite? Mwen menm ki chita ak Léon Charles 2 a 3 fwa anndan sendika. Kote ke, si m ta voye Léon Charles jodi a, fòk se di m ta di Léon Charles, regle afè reyentegrasyon m nan mwen wi. Men si m pa rele w pou reyentegrasyon m, mwen di w, DG, e mesaj sa a lavni l sipoze deyò, paske m gen moun ke m bay kenbe l. Si tout fwa nèg yo ta tante asasine m, pou yo di men enfòmasyon sa li te bay la, men kote, men mesaj li te ekri DG a, li te di DG a, men kòman pou n fè operasyon pou n pran frè nou yo anba. Èske w la? Klè. Ebyen, se apre bagay sa m di kèt, DG Léon Charles pa nan enterè polisye yo vre. M di ebyen, nan dimanch, m kòmanse fè kontak ak tout polisye. Mwen di polisye yo jodi a, m eksplike yo bagay la. M rele mesye nan sendika polis yo, m di mesye, men yon mesaj ke m voye bay DG Léon Charles. Sa te apèn gen 2 jou. Mwen di pou n fè operasyon. Kote ke m te di, antre 24, 24 a 48 è, n ap kapab fè operasyon sa. Si e sèlman si nou jwenn de polisye konsekan. De polisye ki pran gade, ki pa t chita anba pou ta pran fòmasyon an jan pou yo pran l. De polisye ki pa inap. De polisye pwofesyonèl. De polisye ki konn zòn nan. Depi ke n ap mennen operasyon sa, plan ke m bay la, n ap antre anndan vilaj la, n ap arete bandi. Brother, fò m di w ke avan operasyon sa, gon polisye ki sot nan vilaj, on polisye menm e la l grandi, l konn tout bandi, l konn tout moun nèt, misye rele, misye konn zòn nan byen, e la l fèt, e la l grandi, e la l. Depi w bezwen konn on grenn moun k anndan vilaj la, ou mèt rele misye, l ap di w non tèl moun, men tak te te papa l, men moun ki te manman l, men sè l, men frè l, men tèl moun, men kote l te lekòl, men tèl bagay. Misye di Morvan, kèlkeswa operasyon k pral fèt nan vilaj la, pa gen mwayen si se pa polisye k soti nan vilaj la ki gen kontwòl, ki konn zòn nan byen, pa gen mwayen pou pa gen polisye ki yo etenn souf li anba. Avantyè misye nèk rele m, li ekri m, li di, ou wè sa m t ap di w avantyè? Lè operasyon an pase, epi nèg yo mouri anba. Ebyen, Morvan, nan mesaj ke m ekri DG a, pou m ba l plan pou operasyon an, mwen di fòk nou gen polisye ki konn anba. Mwen di l ladan l. Mesaj sa m sèlman pa pataje l, m di m ap kenbe l. Paske l kapab itil pou kèlkeswa zòn ki gen gwoup bandi, gwoup gang, espesyalman nèg Jenèf sa yo, lè ke gen yon polis fò, yon polis pwofesyonèl, yon polis ki prè pou travay pou pèp ayisyen an, m ap pataje l avè yo. E n ap atake nèg yo. Donk kesyon gangsterizasyon an, n ap batay kont li, donk n ap bani sa nan peyi Dayiti. Ebyen se nan samdi swa, lè ke m fin ekri sa mwen DG a pa janm rele m, e m pèsiste rele l. Si DG a sèlman pran apèl mwen, m pale avè l, m t ap sansiblize l. M t ap di DG se pa lajan m ap mande w, se pa yon entegrasyon m ap mande w, men se yon desepsyon pou mwen menm kòm polisye k ap batay, anndan mesaj la m di l tou, 11 an karyè ki t ap batay pou enstitisyon sa, pou jodi an, youn inite ki pi enpòtan nan enstitisyon polisyè la, pou se konsa nou al lage l anndan Vilaj de Dye an pou l pran yon desepsyon anndan Vilaj de Dye. Non l pa. Ou wè si se udmo, Si se Cimo, si se yon bakòp BI kèlkonk ki pran yon imilyasyon konsa l ap diferan. Men lè se swat, ou konn kisa swat vle di nan kèlkeswa peyi nan mond lan. Klè. Pou se yo menm k al imilye konsa, si DG a pran apèl mwen, m t ap sansiblize l. Men lè m wè DG a pa janm pran apèl mwen, m ekri l. Abelson, monchè, jan moun yo toujou di l vrèman, èske nèg yo pa t gon enterè kòmkwa pou moutre entènasyonal la ke menm dènye kò delit lan, Menm li menm li pa ka fè fas a sitiyasyon an o nivo de Vilaj de Dye e n ap pale de eleksyon, pou gen eleksyon, èske n pa bezwen fòs etranjè nan peyi a k pou ede yo sekirize lye ki pa tèlman frekantab yo? Nèg yo do te bezwen pou ameriken oubyen pou loni oubyen pou OEA batay pou yo voye kò etranje ba yo, ki fè ke yo voye dènye kò delit peyi a a la bouchri konsa. Vag, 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 vagman konsa. Ann ale, e Morvan. Ou di verite, se sa l ye. E menm jan m te di w se dènye kò a. Pa bliye Léon Charles son diplomat li ye, li pase plis ke 14 ans oblije nan OEA. M sonje nan plizyè entèvansyon m fè, mwen di se pa san rezon Jovenel Moïse al pran yon diplomat li mete DG pnh. Li te kòmanse ap manipile Normil Rameau. Normil Rameau pran konsyans. Li pran konsyans pou l rejwenn polisye yo. Li santi l pap ka kontinye. Lè l wè nan kesyon bidjè a, Normil Rameau di non, polisye yo ka touche 25 mil goud lan. Lè yo bay Normil Rameau vantile bidjè, Normil Rameau di nou ka jwenn kòb sa pou n ba yo. Kòb n ap bay pou nay, kòb n ap bay pou yon seri de entèvansyon, yon seri de bagay, lokasyon vwati, ki pa janm fèt, lajan sa yo, nou ka voye yo nan pòch polisye yo. Li jwenn li. Ebyen nèg yo pap kab fonksyone avèk Normil Rameau. Y al chèche Léon Charles. Kòman ou ka konprann yon nèg ki fè 15 ans aletranje? Premye minis Jouthe te di sa menm. Li di ke yo pa gen kòb sa nan bid pou yo met nan bidjè a, yo misye mande yon pakèt lajan. Li di Nouvelliste sa menm. Men se manti! Si l nan bidjè lapolis, se kòb polisye a li ye, l ka fè sa l vle avè l. Kòb ou ban mwen an, m ka fè sa m vle avè l. Èske w la? Nèg yo gon seri de bagay lokasyon vwati yo te konn ap fè ki pa fèt. Gon seri de bagay yo di w è siplemantè ki pa fèt. Nou di ebyen lajan sa yo, ann divize l, n ap kapab peye polisye yo. Ebyen nèg yo jete dòmi labou pou sa, paske l vle rapwoche l bò vè polisye yo. Ebyen kisa prezidan defakto a fè? L al chèche Léon Charles, ki se yon diplomat. Pa bliye kisa Léon Charles, ki gwo sèvis Léon Charles te rann nèg sa yo fas Venezuela. Se vote, Èske w la? E vote kont Venezuela. Ebyen, yo di ann pran Léon Charles. Paske m pral ba w jodi a, si w di m Gwo Nèg Abelson, pwopoze m 3 nèg ki ka DG pnh. Fò m ta frekan pou m ta al pran yon nèg ki gen 1 an, 2 zan Etazini. Monchè. On nèg ki gen 2 zan Etazini, ou bliye sa k Ayiti a. Klè. On nèg ki te ann Ayiti la an mas lane dènyè, se pa menm Ayiti la mas lane dènyè a ki gen la jodi a. Klè. Se pa menm Ayiti a. Se pa menm gwoup gang yo. Nou sipoze pran yon nèg, yon komisè divizyonè, yon direktè depatmantal, donk k ap viv Ayiti, donk ki nan pòs li, k ap travay. Si nèg la Okap, li Jakmèl, li Jeremi, men l gon ide de Pòtoprens. Klè. Li gon ide de lòt depatman yo. Se li menm m ap mete direktè lapolis. Ebyen, lè Jovenel Moïse al pran Léon Charles, li konn poukisa. E l pran yon diplomat. E m raple m ke m te di sa. Mwen te di se pa pou 100 rezon Jovenel pran yon diplomat. Li konn poukisa l pran l. Ebyen, Léon Charles kòm yon nèg ki fò, li ede l. Ebyen, si w ka konprann, èske demand, èske òf Larisi fè avèk Jovenel Moïse la, avèk pèp ayisyen an, li pa ta bon pou Ayiti? Yon kote, li te ka bon, yon lòt kote, li te ka bon, li te ka pa bon, yon kote l ap bon, yon kote l p ap bon. Donk, jodi an, sa pou Jovenel Moïse te konprann, sa pou mesye yo te fè, yo te sipoze, si nèg yo t ap panse pou peyi an, si Léon Charles te vle fè listwa, li t ap di malgre Jovenel Moïse fè chwa de li menm pou direktè lapolis la, ba l fè listwa. Paske jodi an, lapolis lan, donk se pou li se premye nèg ki pral fè listwa pou l direktè lapolis pandan 2 fwa. Ebyen, se la, lè m fin wè DG Léon Charles pa reponn, m kòmanse reyini sendika yo. M rele SPNA 17, m rele plizyè nèg, m di mesye, men sa m pwopoze Léon Charles, m pa jwenn repons bò kote l. Pandan l te di m, ann wè si 2 sendika yo ka met ansanm ak wo kòmandman pou fè travay la. Ebyen, depi lè sa m di mesye yo, konfle venn nou, tout polisye se mete pye nou atè pou nou egzije, e Joseph Jouthe espesyalman, paske Joseph Jouthe di w li menm, li se zanmi bandi yo. Li te di, moun pa ka anpeche l pale ak bandi yo, Izo, Manno, se zanmi l. Mwen di, SPNA 17, soti nòt, Mande pou Joseph Jouthe al dèyè kò nèg yo. Mande pou Léon Charles ba nou kò nèg yo. Mande pou Jovenel Moïse, paske touswit aprè Larisi ofri nou, li di l ap ba nou konkou, Jovenel Moïse refize l, ebyen ki sa l fè? L al mande OEA sèvis. Se yon fason pou l di OEA, ebyen m avè w, mwen pa trayi w, m p ap trayi w pou okenn lòt peyi, okenn lòt nasyon, donk jodi an m bezwen sipò nou, paske fòk mwen fè eleksyon, yo te di y ap kenbe peyi a pou 50 an. Ebyen se pou sa m lanse mesaj sa John Colin Morvan ak tout ayisyen ki nan dyaspora, sa ki anba live yo, se youn di lòt. Jodi a si w se yon ayisyen konsekan, menm lè w te zanmi phtk, menm lè w te anndan kè phtk, si w fòk ou rantre nan sansiblite w, fòk ou di sa mesye yo fè a, polisye sa yo, yo voye sakrifye yo anba a, yo se moun tou. Ou te ka nan plas yo, lòt fanmi w te ka nan plas yo. Jodi an, fòk nou met tèt nou ansanm pou nou bay phtk yon leson. Fòk nou yon mesaj klè, menm jan mesye Fantom 509 yo fè l dènyèman la. E yo pa fè l pou kò yo. Se tout polisye yo ki t atè. Jodi a, m di polisye yo, gwoup polisye 26 jèn ki te mete la atè a Fantom 509 yo. Premye fwa m. Nèg yo kòmanse Premye fwa, wi. Y ap chèche konnen yo. Abelson Gwo Nèg, premye fwa John Colem Morvan pou 509 Fantom. Premye fwa. John Colem Morvan pou 509 Fantom, l aplodi 509 Fantom. Paske. Ou mèt bat bravo! Ou mèt bat bravo! Se meyè fason pou libere peyi a. Ebyen men kisa k fèt John Colem Morvan, mesye wo kòmandan lapolis yo, nèg yo pran pòz yo retire direktè DDO, yo retire Carl Henry Boucher yo ranplase l. Manti monchè, e Paul Ménard pa al nil pa. Paul Ménard e toujou menm nèg yo e phtk ka tout kostim phtk l, phtk l. M pral di w yon bagay, pou listwa e pou laverite, nèg sa yo mete DDO jodi a k rele Joel la. M t ap travay nan Dèlma 75, m t ap travay 75, 2016, 2017. Oh, ou konn misye byen? E mwen pou ta di nou kisa misye fè m. Pale a peyi a zanmi m si w konn misye byen. Misye se yon nèg ki arete yon moun, li pote l ban mwen. Lè ke mwen di misye, donk li nan yon machin lapolis, e 1 007 konsa, donk misye pote moun nan ban mwen, m te nan antèn 75, epi m di, lè moun nan desann li pote moun nan, li di donk se yon moun ke l arete, k ap fè tèl bagay. M di w arete moun nan? Mwen di kote e rapò darestasyon an? Kiyès ou ye? Li di kòman sa w ap di m kiyès mwen an? Sa w bezwen konn kiyès mwen ye? Mwen di men non, si w arete yon moun, donk si w se yon sitwayen, w a di m ou se yon sitwayen, ou prezante m yon pyès, donk pou m anrejistre l pou ou. Men si w se yon polisye, ou se yon polisye, w a di m ou se yon polisye, epi w a ban m rapò darestasyon an, mwen menm m ap rele baz Dèlta, paske m te nan 70, m rele baz santral, pou yo vin pran l. Misye di, men tout sa pou m di w non, m di w m arete yon nèg, m di o, m di w a kiyès w ap pale konsa? Misye an sivil wi, bout pantalon nan yon machin lapolis, 1 tirè 0 l te fini pa 7. Epi m di misye m pa konprann. M di misye se mwen ki responsab la wi. M di men PDG lapolis la, lè w vin la, donk m fin ba w talon, se mwen ki responsab la wi, gon jan ou pale avè m wi. Misye di non, kòman sa, kiyès ou ye? Bay, m di misye o m se responsab la. M se polisye gwo nèg Abelson responsab antèn sa. Misye di m ba l kaye a pou l pran nan gwoup polisye k ap travay. M di non mesye, w a di la. M di m pa ka ba w kaye. Mwen di misye si w bezwen non gwoup polisye k ap travay avè m yo, se non pa m m ap ba w. Mwen se polisye gwo nèg Abelson de grad ajan 2. M di si gon bagay w ap fè l fè l. M di nèg ou mete la, li pa sou responsablite m. E m prè pou m ekri kiyès ou ye. Misye pale, l pale, l pale, l pran radyo kominikasyon, li pran telefòn li, li rele Mario Aubergis. Lè sa se te Mario Aubergis ki te responsab e Dèlma. Toudenkou, m pran radyo kominikasyon an, epi m rele Baz Dèlta. M di, Baz Dèlta, m ap enfòme w, gen yon endividi ki a yon bout pantalon, yon boyo nan pye l, yon mayo blan, abò yon veyikil, 1 tirè 007. Donk, misye di li apreyande yon moun, mwen mande pou li idantifye l, Ou te dwe arete misye. Ou te dwe arete misye. Èske w konprann? Non, ban m ba w. Pafwa, nèg la gen yon nivo l ye nan lapolis la, li toujou vle monte sou ajan. Ou gen yon grenn bagay pou fè m, fò w pran le swen. Lè w gad nèg la pou l si pou l sou yon machin Nissan, yon Nissan donk ki se machin komisè a ap woule, ou konprann? Donk lè misye wè misye, jan w ye a la, nenpòt nenpòt tyès pèsòn ka sou machin sa, m mande w di w ap idantifye w. Se lè misye vin fin pale avè m, m di misye donk si w bezwen non polisye yo, e non pa m pou jwenn. Gwo nèg polisye, gwo nèg Abelson de grad ajan 2. Lè m di misye non, misye di m kite nèg la la, ou aprann. M di zanmi m, ou wè w kite misye la, gwo nèg Abelson di w li pa sou kont li. E m di zanmi, sot deyò. Nèg misye arete a, m di l deyò. M fè misye soti anndan. Paske misye pa ban m rapò. Ebyen toudenkou, lè misye fin pale a Mario, epi m rele, m rele, m fin bay apèl la, m fin fè mesaj la pase sou radyo kominikasyon an, responsab komisarya a rele m ki se Mario Aubergis. Li mande m pou m antre nan baz Delta. M di l m ap antre. Men pandan m fin pale a Mario, men misye te rele Mario. Se apre e lè Mario fin pale avè l, li mande m pou m antre sou radyo a, li di m balon 10 21, m rele l nan telefòn, li di m antre nan baz la, nan baz Delta. Epi lè m fin pale a Mario, misye di, ou wè sa w pa t konnen an, se komisè entèl entèl tande bip. Monchè, san vou kache, moun ki anba live yo, popilasyon ayisyèn, mwen di komisè entèl, sa se nan bounda w. Donk se mwen menm ki responsab la, mwen di w mwen p ap pran misye, ou pral avè l, mete l nan machin ou an, al avè l. Epi misye vire bounda l l ale. Epi w wè menm nèg sa frè m, misye vin jwenn mwen nan CMPA. Jodi an frè m, si w ta wè gwo nèg ap batay konsa, l pa nan lapolis, Joel konplis. Lè misye vin jwenn mwen nan CMPA, m pa bezwen al nan istwa kisa Mario di m, nou gentan konnen gwo chèf ap fè kouvèti pou gwo chèf. Yo sèlman ban m yon yo di m eksplike kòman bagay la te ye, mwen eksplike l. Donk m pa nèg gwo chèf ka jwenn bagay pou takle m. Paske m ap eksplike w bagay la jan l te ye a, e sa m te di an m siyen dèyè l. Gen nivo kote Mario Aubergis di m, e nenpòt majistra, nenpòt moun ka mande w kaye a, depi l nan komin nan. M di w konn sa k pase pou fòmasyon? Majistra komin nan, jij komin nan, komisè ki responsab komin nan ka mande m kaye a, m ba l wè l. Men nenpòt tyès pèsòn, ou mèt te direktè depatmantal yon lòt kote, e pa mwen k ap ba w kaye sa. Mario di, ebyen, si m te Jeremi, m vin mande w, ou pa t ap ban mwen l? M di l ou pa t ap jwenn nan men m non Mario. Mario Aubergis m t ap pale avè l wi. M di paske se sa m pran nan fòmasyon, m pa t ap ba w li. Misye di non ti jèn, gwo nèg, w ap vini. Men s on nèg ki renmen m a vrè di. Mario Aubergis s on nèg ki ban m anpil respè pa rapò a 75, sitou Katalpa, mwen se youn nan nèg ki met lapè nan Katalpa. Èske w la? Misye ban m respè. Donk m fini sa. Ebyen se lè m vin ap travay nan CMPAP, menm Joel sa vin responsab CMPAP pandan m ap travay. Ebyen nan yon briefing misye t ap fè, apre yon operasyon nou fin mennen anndan vilaj la, epi m ap prezante zam yo bay misye. Epi m ap di zam yo gen pwoblèm, machin nan gen pwoblèm batri, tout tan ap gen pwoblèm gaz. Men m ap idantifye m kòm mwen se te responsab BI 1, m te responsab adjwen BI 1, e brigad entèvansyon nan komisarya Pòtoprens. Epi m di polisye Gwo Nèg Abelson, pandan m pral poze yon kesyon, m di polisye Gwo Nèg Abelson, de grad ajan, ajan 2, responsab adjwen BI 1. M di responsab, m ap enfòme w, li enpòtan, fòk zam sa yo, nou pase men ladan yo. Machin nou bay BI 1 an, li pa bon. M di poukisa? Se paske BI 1, li reprezante udmo, li reprezante CIMO, li reprezante tout inite espesyalize nan lapolis lan, paske lè gen yon bagay, se premye brigad yo rele pou al fè entèvansyon. Donk zam nan men yo dwe bon. M pa konn si se raple misye raple l de non an, jan m entwodui m nan pou m di polisye Gwo Nèg Abelson, li raple l, Donk nan ane antesedan, li te konn bagay avè m nan Dèlma, frè m pa kache di w. Misye tou rive sou ou. Pou yon jou absan pandan fèt gradyasyon pwomosyon m an 2018, on jou m pa vin travay wi. Malgre nan demen m vini m di sa, on grenn jou m pran. Yo ban m on demand, m ekri nan demand lan, m di men poukisa m pa vin travay. Mwen di se te fèt pwomosyon m, donk m t ap bwè gwòg, m t ap fete, m pa vin travay paske m sou. M pa ka nan BI, m se responsab adjwen BI 1, m te enfòme responsab BI a, m enfòme chèf de pòs la ke m p ap vin travay. Paske si m te vin travay sou, tout tan, si gon bagay n ap voye m Gran Ravin, si gon bagay n ap voye m Vilaj de Dye, si gon bagay n ap voye m e dèyè lakwa. Donk m pa ka tou sou oubyen pou m gen koulè alkòl sou mwen pou m al anba, paske m t ap fete, se fèt gradyasyon m. Pou sa yo ban m demand la m ekri l. Frè m, on semèn pa pase, mesye yo transfere m Jakmèl, Jakmèl voye m Mapou. Men lapolis. Y ap fò sa. Èske w la? Y ap fò. Se etan Mapou, donk m pral transfere isi pou m detache ak Kato. Donk, se yon fason pou m montre w. Ou te detache a Don Kato? Wi, anben se m te nan de Don Kato, donk de 2018, oktòb 2018 a janvye 2020. Ok, ok. Mwen te nan don, m te sekirite rapwoche Antonio Cheramy. Se la detachman pral fèt avèk Antonio Cheramy. Ebyen zanmi m, se yon fason pou m di w, donk Léon Charles, misye pa nan enterè polisye 95 yo. Si l pa nan enterè polisye 95 yo, mwen pa bezwen di w pou trantyèm pwomosyon ou ankò tranteyinyèm pwomosyon ki gen pou antre la. Donk jodi an, fòk polisye yo pran konsyans. Abelson fò n fini, l gentan 8 è 13 wi la. Mo de la fin bro, paske on lòt lè pou nou refè on lòt entèvyou ankò zanmi m. Ebyen, pa gen pwoblèm John Morvan. Sa ke n ap di mesaj la, depi demen samdi an, popilasyon ayisyèn nan, tout polisye yo, se fè yon sèl. E nou di l deja, lendi k ap vin la, tout paran se kenbe pitit nou lakay nou. Paske polisye yo pral met pye yo atè. Gwo bagay w ap di la wi zanmi m. Sa vle di. Polisye yo pral met pye yo atè ak tout popilasyon ayisyèn nan, sendikalis yo, doktè, avoka, enjenyè, ti machann, potè, chany. Tout moun pral met pye atè. Pou yn fwa, pou yn fwa di nèg 509 fantom yo John Colem Morvan dèyè do yo. Pou yn fwa. Paske ke e kounya m wè, e kounya m wè yo kòmanse nan antre nan batay la. Paske depi nou pa nan kite polisye pouri nan prizon, depi nèg yo pa ka lage lanaj pou mwen anndan penitansye nasyonal yo poko batay. Lanaj ke polisye ki dèyè do Michel Martelly te remèt bandi Laplèn yo zam, li te remèt yo machin zo reken Martelly a menm pou al tire sou polisye 22 zyèm pwomosyon sa a. Al lage lanaj anndan prizon an pou mwen k ap koupi depi 2018. Li rive dcpj yo pa pote l sekou. Li rive DDO yo pa pote l sekou. Li vin nan radyo Karayib pandan l ap soti yo met men sou li. Kiyès ki pase lòd? E towo k rele Chario Casimir nan. John, èske w konnen jodi an, gon polisye dizyèm pwomosyon ki se Saintelus Molien, depi premye avril 2020, misye te kondane pou 12 an an 2012, depi premye avril 2020, misye fin pije pèn li. An 2008, misye kondane pou 2020, 12 an prizon. Anojou misye nan prizon toujou. Fòk nèg la lage. Dènyèman m al wè misye nan prizon. Yo pa janm fè anyen men jodi an la aparèy jistis lan fèmen, premye avril k ap vin la pral fè misye 1 an de pli anndan prizon. Nèg yo sipoze aranje yo pou yo lage tout polit, tout poli, Misye rele Saintelus Molien, polisye de la 18 èm pwomosyon. Abelson. Misye te kondane pou 12 an, jis kounya misye nan prizon. Abelson, atansyon, Abelson, atansyon, nèg, polisye ki te vyole pitit yo, jamè. Polisye ki te asasinen moun, non. Ou wè polisye nèg yo fè abi politikman, polisye k ap defann pozisyon yo epi nèg arete yo paske yo pa apateni a phtk, yo pa apateni a kan politik nèg, polisye sa yo sipoze kèlkeswa mwayen pou yo deyò. Sur la BJ International. Se rebelyon li ye, se dezobeyisans sivil. Ebyen, donk kisa l ye? Tout polisye Voye yon mesaj bay nèg swat yo. Apati de lendi. Voye yon mesaj bay nèg swat yo. Bay m vle wè swat yo nan lari. M vle wè swat yo nan lari pou konfrè yo. E sa m vle wè la nan moman. Non monchè. Mesye yo repliye. Apre yo fin asasine inite enpòtant sa anndan enstitisyon an, mesye yo konprann reyalite a. Ebyen jodi a mesaj la di, polisye pa kanpe, vrè polisye pa kanpe anfas vrè polisye k ap kòmanse foule beton an lendi k ap vin la. Paske lendi, vle pa vle, Jovenel Moïse, batay la li chanje faz, li chanje koulè. Jovenel Moïse, Joseph Jouthe, ki se chèf gang, chèf tout gang yo espesyalman Jenèf, donk Léon Charles, donk ki pa chwazi al dèyè kò polisye yo, li fè chwa de yon blende olye de polisye yo, ebyen dè demen pou rive lendi, se yon lòt bagay li ye. Nou gen prè de 2 semèn devan nou la pou peyi an bloke tout kote, tout polisye nan 4 kwen peyi a, se pote solidarite nou ak frè SWAT nou yo ke kò yo jodi a anndan Vilaj de Dye. Donk pa gen okenn prezidan, pa gen okenn premye minis, pa gen okenn direktè jeneral, pa gen okenn moun nan wo kòmandman lapolis la ki di ann fè fim pou n pran yo. Donk antre nan nou menm, an nou batay pou nou vanje san frè nou yo. Mèsi Abelson. Mèsi frè m, John Colin n ap pale zanmi m. Nou te an dirèk.